Cheri, poukisa ou pa vle kwè m? M di w, ou se de zye nan tèt mwen, m prè pou m ansanm avè w cheri, m fè tout sa w mande m cheri. Ou serye Dave? M pa vle se bagay kalezo a non w ap fè m la. A cheri, ki bagay kalezo w ap di m nan? Nan ki bagay kalezo w ap mete m la? Ou ka konpare m a kalezo? Ou wè yon gason k devan w lan la? A pa yon prank w ap fè? Ki bagay prank? Se ayisyen m ye, ki bagay prank m ap fè la? Si bagay se pran m ap pran, ki prank m t ap ladan l cheri? A cheri, si w ap ansanm avè m, ansanm avè m cheri. M pa nan bann pale anpil afè prank, prank. Se pran m ap pran mwen menm cheri. Ebyen oke Dave. Men. Men kisa cheri? Fòk ou ta depoze tout zam ou yo. Ah, ki bagay depoze zam nan? M pral nan gè m nan depoze zam cheri. Ki bagay depoze zam w ap di m konsa? Ou genlè pa konprann sa m vle di w lan. Men kisa k depoze zam nan? Fòk ou kite tout fanm ou genyen yo Dave. Ah non cheri, ou anraje. Ki pou m kite tout fanm mwen yo pa bezwen love tou Christelle kiyès ki pral bay love hein Sheila kiyès ki pral bay love Angela kiyès ki pral bay love Marie ki moun ki pral bay love kiyès ki pral bay tout medam sa yo love lè map kite yo a yo pral ret san love yo menm. Oh konsa menm Dave? Cheri wè ou konn kisa m tap konprann ou si w te vin jwenn mwen pou w te chita e pa sèl ou ki bezwen love tou ou tap di m cheri an nou fè krèy an nou fè trio.